Le karma dans l'épisode suivant. Monchè, m pap ba w manti man. Ou wè tout sa w di yo la, yo ka enpòtan men se pa pou mwen. Degrenn Jilda Roukou. Non men, se yon danje li ye. Ou konnen gen maladi seksyèlman transmisib. Bebe pa ba w pyès pwoblèm. Mete w alèz avè m. Sa vle di si m vini la ou wè m sove lekòl la, ou pa gentan wè se plimen m anvi plimen? Ah wi wi. Ou wè kisa avanse. Yo, se jan m t ap di w la menm. M ap jere yon rit ki tèlman nòmal la. Kòman menm? Yo, m p ap ba w manti nan moman menm. Se san filtè m lage nan mouda m. Oh! Kòman san filtè a menm? Lè m di w san filtè a, sa vle di san kapòt monchè. Kèt. Non men, se yon danje l ye. Ou konnen gen maladi seksyèlman transmisib. Si w ap lage san filtè, san kapòt, gen danje ladan l. Ou ka pran nenpòt ki maladi. E lè sa a, avni w ap gache. Se yon konsèy pou m ta va ba w. Ou te kòmanse fè l, men m swete w pa fè sa ankò. Paske ap gen gwosès, non sèlman pou gwosès, men l ap gen maladi ladan l tou, sa depan de moun nan. Bonswa machann. Byen kòman w ye? E m pa wè w pase vann la, m wè w ap fè bèl moun, w ap pwogrese avèk bèl bebe. Di m non, sa k fè w pa pase vann? Bay m pa janm tande w ankò. Depi m pa janm pase nan baz vin vann la. Esplike m non machann, bay mwen m pa janm tande w. Ban m ba w yon konsèy. Ou ka toujou antre nan relasyon seksyèl avèk yon fi san kapòt, jan w di l la, san filtè. Metòd la, kisa l ye? Gen yon fenomèn kay fi yo ki rele manstriyasyon. Men, ou chèche yon metòd pou pwoteje tèt ou. Sa ka rive, e pa pou maladi, men se pou gwosès la. Yo konn rele l règ. Kòman l manifeste? Nan mitan yon boukan solèy, yon bèl fanm te soti. Pi bèl pase dènye mèvèy, sitou lè li souri. Se lè moun nan premye gen règ la, jou l premye gen règ la, ak jou règ sa pral revini ankò, yo rele sa sik manstriyasyon. Li ka de 21 jou jiska 32 jou. Sa depan de òganis fi a. Alèz ak mennaj ou. Ou konnen, gen youn nan ti mesye nan baz la ki te fè m yon derespektan. Wi, ki sa k pase? Li vin manyen dèyè m menm. Akoz de respè mari m nan, m pa t dakò ak sa l te fè m nan ditou. M panse se tankou yon jis brase m te, se paske w t ap toujou ap brase menm si l manyen dèyè w sa pa fèt anyen. An inyorans, bèl fanm bèl. Kiyès sa? fè la? Mwen anfòm. Sa fè jodi a? Men, ah! Bon, la bonè jodi a, men sa k pase? Ou konnen, se pa anyen. Mwen pa santi m ka al lekòl la ankò. Ou si ke se pa sèlman se ke je di? Ah bon, m di w, lè fini ou gentan konnen. Ou menm tou kòm gason, li pa oblije fanm lan k ap kontwole sik manstriyèl li. Sa ka rive lè règ la vini, ou kontwole peryòd la, ou wè ki sik fanm lan genyen. Sik la kapab regilye lè sa sou 28 jou. Delè règ la te ale a ak jou l ap retounen an, se sa ki sik manstriyèl la. Si 28 jou, katòzyèm jou a ki se jou ovilasyon, ebyen lè sa se jou danje a. E parapò òganis fi lan, 3 jou apwè, ou ka ale san kondon. Men 3 jou apwè, sa depan de òganis fi lan, li kapab 6 jou menm, w ap oblije pwoteje tèt ou. Bon, lè fini tou, ou deja konn tout bagay tou wi. Banm jis pran ti chè. Bon, m vin lakay ou, ou just kite nou tablo pa menm ti bo anyen menm. Se pa anyen. Ou gen kòmanse gen lòt fanm. M vin lakay ou pa menm sou banm. A m konnen brase w ap brase, ou te ka toujou ret fokis, ou te ka pa pase nan lòt moun, ou konnen kliyan ou vann machann. Ou konnen, nan yon sosyete, depi yon moun vle pou l ansanm avè w, koz respè mari l, w sipoze rale bak ansanm avè l. Poukisa m di sa? Pa poukisa m di sa? Ou konnen m la pou ou. Sa vle di si m vini la, ou pa gentan konnen poukisa m vini la. Ou ka di. E mwen menm pou ki di w pou konnen poukisa m vini la? Si w pa di m anyen, epi w vle, kisa? Ou vle m defini sa pou ou? Kòman sa m pa di w anyen? O Jezi, tounen nan tablo sa ankò. Kisa tablo sa itil ou? Di m non, souple. Sa l ap itil mwen? Sa l ap itil ou la? Gade, poukisa nou menm jèn fi, dèfwa, nou pa met sa nan panse nou? Sa ki bon pou nou, se pa sou yo nou konsantre vrèman. Sa vle di frè, mwen konseye w pran metòd ke m ba w yo pou kapab pwoteje vi w, pwoteje tèt ou. M konnen trè byen sosyete ayisyèn nan yo viv avèk neglijans. Se lè w tonbe nan malè a epi w ap tande yo pa t dwe fè sa, yo pa t dwe fè l. Men toutan ou evite, lè sa li pi bon pou ou. Ou tande frè? Dayè, gentan konprann tout bèy yo, machè. Ou ka jis pa pase nan zòn nan oswa klase moun nan plis. Mari ou dwe fokis machè, mari ou nan lè w ye la, ou sipoze ap fè ti brase. Ke nan semèn nan la, m ap retounen brase a ankò. A mwen lè a kòmanse ap di m panse l t ap gentan pase bon. Kòman? Bay mwen lè a kòmanse ap di anpil, bay m pa ka jis la li fè li. Non, mesye a m ap pran, mesye a m ap pran. Ou mete ankò, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Epi m kontan wè w wi kliyan. Men pa gen pwoblèm machè. Cheri si m pa travay avèk tablo sa a, m pap jwenn kòb pou m jere w. Epi tou, pa mentnan. Pa mentnan. Di m non, sa w vle m fè? A, si w pa ka fè bagay yon lòt jan, m pa konprann. Men pa gen pwoblèm non machè, pa gen pwoblèm, pa gen sa. Sipoze ret fokis. Kòm tou konn tout bagay tou. Epi da. Epi m kite w wi. Dakò, mèsi. Ale tou yo. Dakò. Gade. E pa dat, genlè e pa dat ou kanpe la? M kanpe la lontan wi. Monchè, m pap ba w manti man. Ou wè tout sa w di yo la, yo ka enpòtan men se pa pou mwen. Paske nan moman la, e san filtè m ap lage menm. Dayè avantaj m gen, m pa gen madanm, m pa gen pitit. Jan y soti, y soti. M pa nan griyen dan menm nan moman la ak medam yo frè. Nenpòt fanm m gen nan moman la, gen pou fin gwòs pou pa vle jete y sa e nan mouda w. Dayè yon vye lavi deja ap di deja, m pa nan karese fanm papa. Si m pa travay, kòman m pral fè jwenn kòb pou m jere w cheri? Fò konnen ou ban m aksè pou m travay. Wi, sa enpòtan tou nan lavi. Sa w vle di? M ba w kont aksè tout leswa e tan m ba w pou w travay. Leswa? Men travay ke m ap fè a se lajounen pou m fè l. Anplis se mwen ki gason. Ah, w ap pale anpil ok. Ou poko detèmine toujou pou sa ke m vle a? Ou pa janm di m anyen non. E, ou konnen jodi a pa gen twòp anpil lavant. M t ap fè yon jan pou m wè kòman m ka. Ou konnen, tout w ap fè plis kòb pi bon tou. Paske men ou la, lòt semèn nan la, m pa konn kòman l ap vini. Kòman sa? Se yon dezyèm chasè dlo, m panse ou pa t ap gentan vin la sot nan randevou sa wi. E kòman yo di tout bagay ye menm? Tout bagay byen mache. Ah, bebe pa ba w pyès pwoblèm? Non. Bagay sa kòmanse fè zòt fè m mal. Tou de penso kenbe dan w. Sa vle di si m vini la, ou pa sou mwen, se sou tablo, kenbe bagay. Ah bon? M pa konprann. Ah, e sa k pwoblèm nou? Pa gen pwoblèm. M depoze l cheri. Wi, pran tou cheri. Se sa w vle? Wi, pran tou kisa? M pa vin nan griyen dan la non. Dayè ou gentan konnen depi m sove lekòl, ou konn poukisa m vini la. Mon frè, m swete w tande m byen. Gen yon otè ki di, la vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. E pou m avanse avè w, pou m byen konseye w, gen yon lòt otè ankò ki di, si existence précède naissance, l'homme est le responsable de ce qu'il est. Se kòmsi, si ke ou te fèt avan nenpòt sa ou ye nan lavi, ebyen, nenpòt sa ou ye nan lavi, ou responsab li. M swete ou retire espri negatif sa a. Men cheri ou sove ou pa janm di m anyen. Poukisa ou sove? Ou pa gen je pou wè. Sa vle di depi m sove lekòl la ou pa gentan konnen poukisa m sove? Bon, pa gen pwoblèm. Lè fini depi m chita lekòl la, lide w pase nan tèt mwen, m pa ka rete se pou m sove pou m vin jwenn ou. Ah bon? Men jis kounye a ou pa janm di m anyen toujou non. Sa vle di ou pa deja wè kisa m ap pale a? Men cheri ou vin la ou pa janm di m anyen. Kòman m pa janm di w anyen? Ou pa gen je, ou pa gen panse pou wè poukisa? Just mete m alèz. Bon se paske mwen m pa ka wè m di w ke m ap travay non. Mete w alèz. Wè. Chak tan se yon mete w alèz, mete w alèz. Pou kolabore e pou seleksyone a yon panse pozitiv. Yo, antouka menn map fè yon fason pou m gare. Mon frè, m swete ou pran konsèy m sot ba w yo e w ava mete yo an aplikasyon. Konsèy sa yo pa enpòtan pou mwen nan. Ebyen ok. Plezi m ki enterese m. Si tout jèn yo se konsa yap panse, pap gen peyi vre. M pa konn kòman sa ap vini lòt semèn nan, fò m fon jan pou m wè, pou m wè kòman, paske li ka vini an sezaryèn. Sak fè se sa w met nan tèt ou? Non, paske dèfwa ou wè nan moman la tout bagay yo e chè. Te gen e de ti bagay m pote. Nan lari a la. Men kisa pou m fè? Non, m pa vle nan lari a. Men ban m di w byen, kisa w panse? Se nou menm ki mete tèt nou nan eta sa la wi. Bon, pandansetan la, gen moun k ap chèche yo pa ka jwenn li non. Te mèt m pa vle nan lari a. Kisa konpleksite? Ou wè sa kote konpleksite ap mete w? Pandansetan, s on moun ki ansent, se w ap chèche yon fason pou w jere tèt ou, se sèl li m gen m pote pou ou, m pa, jodi a m met dwa la, m pa vann dwa. Se pa konbyen pou pote. Sa vle di ou pa deja wè de kisa m ap pale la, ou pa janm wè? Men cheri ou pa janm di m anyen. Ou pa janm di m anyen kisa, kisa pou m di w la ankò? E mennaj mwen ye cheri, mete w alèz, mete w alèz avè m. Sa vle di si m vini la ou wè m sove lekòl la, ou pa gentan wè se plimen m anvi plimen? Ah really? Oh wè kisa avanse. Damn! Kwa? Men non cheri, gon tan pou chak bagay. Non, la, sa bezwen pou nou fon ti pale. Kòman on tan pou chak bagay la? Pa fè m sa. Talè, ban m di w on bagay. Kounye a la, si w grangou, grangou a bay ba w tan, sa vle di pou w pa manje, pou w pa tonbe nan lari a la? Mwen menm, pa fè m bagay konsa, pa fè m sa. Kalme w cheri. Kalme m kisa? Ban m pale ansanm avè w, ban m pale ansanm avè w cheri. Ou konnen mwen renmen w anpil. Ou renmen m anpil se sa? Ou pa menm ka ap kondi a moun, ou pa menm ka ap bagay mwen byen menm, fè m apote depi se 4 kwen kabann nan la pou m pa wè kote pou m mete kò m w ap di m renmen m. Chak jou se yon kesyon de renmen. Oh really? Kòman sa? Men cheri gon lè pou chak bagay. Gon lè pou chak bagay? Anben mwen menm se pa tan pa m nan sa. Poze sanw cheri. Poze sanm pou kisa? Ou bezwen yon moun ki ka di w kèk ti leson moral. M pa anvi tande sa yo kounya la. Banm di w yon grenn bagay. Sa m vin fè a se li menm pou m okipe m pa anvi tande bagay sa yo kounya la. M pa vin vann li non. Ebyen sa w nap fè? M pap ka, m santi w alèz pale m konpri, m pap tounen dèyè. Non. Mèt, mèt, mèt manje. W ap gen tan pou di m sa yo. Cheri, Eklezyas te di yon tan pou chak bagay. Jodi an e travay m ap travay. Ou menm ou lekòl, ou bezwen aprann. Sa lekòl la itil mwen? Sa lekòl la itil mwen? Lè dat m ap al lekòl, lekòl poko janm vin lakay mwen non. Ou konn kisa w pral bezwen demen? Sa m pral bezwen? Lè w fin gache avni w, lè sa w pral kòmanse reflechi men l ap twò ta pou ou. Èske w wè yon kantite moun deyò a donk k ap dèyè yon mennaj yo pa jwenn li paske yo fin gagote tèt yo, fin pran pitit, apre sa yo pa menm konn pou kiyès li ye? Hein? Ou ta anvi youn nan nèg sa yo? Lè pa w a poko rive. E lamoral ou te vin fè m la? E pou sa m te vin lakay ou a? Damn.